bonswa. Sa depann de lè ou al gade videyo sa. Jodi a nou pote yon nouvèl zen pou nou sou chanèl Hercule 010 TV a, kote ke n ap pral pale nou de Deblòk avèk atis sa ki rele Kolonèl. Mezanmi, zen an melanje jodi a. N ap mande nou yon gran eskiz ak tout nouvo abòne epi tout fran abòne nou yo. Mezanmi, eskize, se yon ti pwoblèm teknik ki t ap pase sou chanèl sa. Ok, nou pa pèdi tan, n ap antre nan videyo a dirèk, men nou konn modòd la deja. Si w potko abòne, peze ti bouton subscribe la pou w ka jwenn tout nouvèl zen nou pral lage yo. Paske se sèl fason sa w ap ka ede nou avanse. Mèsi pou sipò w sou chanèl sa. Ann ale! Mezanmi, kòman nou ka imajine sa? Nou konnen trè byen Deblòk ak Kolonèl se te 2 atis ki te nan yon ti bouch pa gou. Mezanmi, nan yon entèvyou pou Deblòk kanpe, li di li pa rekonèt atis sa ki rele Kolonèl la. Sa vle di ke li pa konn atis sa, li pa konn moun yo rele Kolonèl la. M santi sa biza anpil. Li kanpe pou l di l pa konnen yon atis ki rele Kolonèl. Mezanmi, ann swiv kòman sa ye. N ap antre nan videyo a dirèk. Ann ale. Kolonèl se youn nan nèg menn e an Ayiti menn ki vann tèt li tankou yon trapè e ki gen bon bon bout tan la k ap frape kèk ane menn. Tout moun kolo kolo tout kote misye pase l frape. Èske pou ou menm misye se yon bon trapè? M pa konn atis sa. Non, m pa vle inyorans lan. Oh, ou pa dakò sa? M pa vle inyorans lan. Ou ka chwazi pa reponn kesyon, si w pa konnen M pa konn atis sa. Yo, sa sonnen kòmsi. Ase! Fò w pa plede avè m di w m pa konn atis sa. Kiyès ki chèf? Men what? E manadjè misye? Kenbe la. Men m pa konn atis sa, kolonèl, m pa viv nan yon peyi de gè, m pa viv nan yon peyi de gè, bagay kolonèl, sa k pase la? Sa k pase wa misye? Bon, avèk ki atis sa m pa konnen l. Chèf Kriswa. Men what? Ban m yon lòt kesyon. Bon mezanmi gen bagay jodi a gen bagay bagay yo melanje mezanmi nou konnen ke se pozitif la poul enfòmew de tout nouvo bagay kap tonbe yo men bagay ki pozitif. Apre Deplòk fin di li pa konn kolonèl, men kote kolonèl avèk Deplòk ap vibe nan yon ti bòde mezanmi ala bagay pou atis ayisyen yo an nou swiv kòman sa ye.